Rivyè Glas, Dichiti, Anwo Kan, Anba Kan, Bomon. Gade, Izo se yon gwo revolisyonè. Bon mwen menm, afè de Guy Philippe la m pa ka tande l menm. Alò l ladann tou wi paske se demokrasi. N ap batay se pou Izo vin prezidan. M pa konn anyen ankò. Paske si m kap mache, m ap manje, m ap bwè la, se gras a Izo. Pase men ni, men bò Izo a, kote Izo ap viv la, tout pòt tribinal louvri, Izo pa nan boule tribinal, ni kraze komisarya, Izo pa nan rache pòt kay moun, fenèt kay moun, tout biznis moun, anfen. La a nou bezwen yon prezidan. Lè prezidan ap moute, fò l ka moute avèk pati pèp la tou menm. Paske moun sa yo, chak lè y ap moute gouvènman, y ale yo moute. Lè yo moute, yo moute ak tout moun yo, y ap manje, y ap bwè. Epi tou pèp la k nan lari a k t ap lite a, gade w wè pèp sa, gade, l ap dòmi mal.